kontakte m epi w ap vin lakay mwen epi n ap planifye plis. Ebyen, li pa gen pwoblèm non cheri, dayè ou fòme cheri. Men mwen menm tou m ap tann ou. Ebyen, ok cheri. Fòme. Dakò, ou menm tou cheri. Ebyen lage yo cheri. Ebyen dakò bebe. Oh, cheri. Oh, epi gade yon moun, tann m konnen m pa wè w. Oh, sa fè lontan wi, cheri, sa fè lontan wi. Ok, sa w regle don dyab? Ou konnen Landy, nou la, n ap gade. W ap fè bon bagay, w ap byen pase. Ki bò sa, ki bò sa, pwoblèm pitit, pwoblèm. Ou wè m oblije kache, m oblije kache pèsonalite an pou yon fason ke, m oblije kache vizaj an yon fason ke, paske tèlman m gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou genyen? Ou konnen? M gen lontan m pa wè w, m pa kwè e pwoblèm w ap vin di m. Lontan nou pa wè vre. Ou raple w de bagay m t ap eksplike w, de Jamayiken, tou sa yo. Ebyen vin gen pwoblèm la. M vin gen yon presantiman paske ginen yo p ap ban m manti. Chak swa m dòmi m ap fè yon ta de vye rèv ki pa pote m byen. Men lontan sa w di m w ap fè de vye rèv, m panse ke relasyon sa te refòme, tout bagay te ap mache byen. M pa panse ke pou moman la kounye a w pral di m ke relasyon an pa mache toujou. M te vin fè yon sòti, m fè wout granmoun mwen. Lè m rive, m jwenn ke gen plan k ap prepare pou mwen. Oh! Tout bagay sa a? Pou sela, m pa vle pou chay sot sou tèt tonbe sou kou, m pa vle pou se moun pa m ki vin trayi m ankò. Èske w konprann? Sa vle di m poko konn kot bagay la ap sòti dirèkteman. Pou sela, m oblije fè kolabo ansanm avè l. Depi w tande bagay Ginen, mwen menm m kòmanse pè bagay sa yo paske m pa ta renmen tonbe nan twou. Ah ben ok. Men sa k genyen, mwen menm pèsonèlman m gen plan pa m. M gen plan pa m, m ap eksplike w sa jodi an la. Mwen menm jodi an la m pral degize m nenpòt jan sa ye fò m al konn sa k nan tèt Jamayiken. Men fò l pa ta wè se ou. M ap degize m cheri. M ap degize m. M pral achte yon perik, m pral degize m. M ap rive sou Jamayiken. Sa se degwaso la. A nou de. A nou de. Epi mwen menm m ap di w sa k tonbe aprè. Kisa? M pral degize m. Ah men degaje w non pitit, pa rete non. Enben cheri m p ap ka tèlman rete paske m ap kouri parèt pi ba la nan makèt lan. Paske m gen yon ti bagay m al achte pou m manje tou sa yo. Men m gen yon store m prale la pou m al tcheke bagay sa yo epi m ap fè w konn sa k tonbe li nèt aprè, ok? Ebyen ok dakò cheri. M kontan wè w wi, m pa janm wè w. Jodi a m pa sou tripotay. Ou wè m, ou wè, jodi a ou wè m serye, pa vre? Ou serye papa. Ou pa ban m menm yon ti zen ou pa ban m. Aprè cheri, dosye yo la, yo klase. Ok. N ap pale, dakò cheri? Ok. Ebyen ok, pòte w byen, m wè w bèl wi. Oh mèsi. Yo, mennaj la sou kè w? Mè wi. Dakò cheri. M ba w tarif pa m lan. Ou di m pa ta byen pase sou kou sa. Ah, sa e wè n ap wè. Reflechi. Cheri, non dja. Se deja. M pa rekonèt li non, men m tande pale de li. Tande pale de li. Ah bon ok. M konprann kounya. Tout bagay ap byen pase. Oh! Ok, ok, kounya m wè sa k ap pase a. M konprann kounya. Gen Ton Jack la menm tout tan l pa gen tafya l pap met pye l la. Ou bezwen ap chèche l kouri Sa k gen la mesye nou anfòm? Sa k ap fèt la menm? Nou konnen n ap gade. Respè. Bon ti mesye m pa konn kòm m wè nou kanpe la jis yon enfòmasyon m vle mande nou m pa konn si nou kapab ede m nan sa. Paske ou konnen m pa t nan zòn nan men m gen yon demwazèl la ki t nan zòn nan. Sa vle di mwen gen m ap chèche. M pa konn kijan nou kapab fè nou ede m nan sa. Ah mande misye, misye pran plis tan nan zòn nan. Se kòman nou rele menm? Bon, manzè rele Beyou. Ki fòm? Nwa ou wouj? On ti fanm wouj. Li pa twò wouj. Li pa vèt. Non. M pa wè moun konsa. Paske manzè, m te ansanm avèk manzè, epi bon yon kesyon de Don Jack menm ki sanse vle kraze relasyon m a manzè. Don Jack? Wi. Wè, m pa wè manzè non, manzè pa pase nan blòk la. Don Jack. Paske m ap chache manzè anpil men tout kote m pase, m pa ka jwenn li. Kòm m wè nou kanpe la, e nou nèg zòn nan, m panse ke nou gen yon fason nou te kapab ede m nan sa, paske mwen vrèman bezwen manzè ijan. Enben, sa m te ka fè pou ou, w ap ban m nimewo telefòn ou, kenenpòt kote m ta wè l, m ka ba w pri. Enben, pa gen pwoblèm. Se blòdè y ap blòdè, men. Enben, pa gen pwoblèm. Enben, pa gen pwoblèm. Men ni frè m. Jamayiken. Jamayiken. Ya. Ok, Jamayiken. Enben, respè, men. Anpil respè, mesye. Se jan w wè m di w la, sof ou ban m nimewo telefòn nan kòm yon nimewo, men ou te ka ban m yon prèv. Mwen m pa konn fanm non, ta moutre m foto fanm nan. Oh, pa ban m montre foto. Ou ka wè e mwen k tonbe sou manzè, men. Men foto manzè ye la. Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ah ben ok, pa gen pwoblèm. Men li pa yon moun ki trè saj, ki frekan pa? Non, manzè pa yon moun ki frekan. Depi ou wè l, ou abòde l nòmal, jis epi ou ka fè konnen ke kiyès ki a la rechèch li a, m panse ke tout bagay ap tonbe nòmal kanmenm. Paske m bezwen l anpil. Ebyen pa gen danje menn, kenenpòt bagay la m ap ba w pri bro. Ebyen pa gen chè non frè. Anpil respè ti mesye. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm. Ok, m ap tann repons nou wi. Ya. Pa gen pwoblèm. Nèg la sot kote l soti, nèg la vin mande fanm. Gen lekòl veye fanm isi a. Ah monchè, bon isi a i wè l make pwofesè kòm. Kabese. Bon m ta wè fanm nan, m ap fè fanm nan al pi lwen mwen. Bon se chache m ap chache. M konn bouzen sa. Wi men. Antouka. M ap chache nèg la pale radòt. La pou m ka kwaze avè w pandan m ap pase la. E pa dat m pa la avè w, m al lakay ou a plizyè repriz ke m pa jwenn ou, aktivite w pa pèmèt ou, èske w konprann? Men jodi an kòm se yon wikèn li ye, ou vin kale kò w, pandansetan ou konnen m te gen yon dizon avè w, pa vre? Mwen m konnen m pa gen tan, m al travay, epi lè m sot travay, m gen lòt aktivite m ap regle, ou konprann, tan pa pèmèt mwen, ou men ou te ka rele m nan telefòn. M tèlman, paske m tèlman sou kontwòl, m menm pè lanse apèl telefonik. Sa vle di m se yon moun kòmsi, fò ta di se Lèzetazini menm k ap swiv mwen. Fò ta di yo mete yon pis nan mwen y ap swiv mwen, sa vle di tèlman m pè, bagay yo mongonmen nan mwen. Lage men papa! Ah, poze patnè. Lage m nan mwen an pou kò m pa janm tande w menn, ni kontwòl ni yon jou menn. Ah, la patnè, poze, m fè silans. E pou wè sa papa, w ap fè lebon. Lebon. Gen, se pou ou menn, se pou ou. Mwen vle granmoun mwen kounye a, granmoun mwen m ap kontwole. Monchè, si w chanje, tonnè boulèt an m ap chanje tou mwen menm. Ou kwè sa? Oh, ah, monchè. Jan m konnen w te ye? Ah, patnè, m remèt misyon. E pa atis Kalito? M remèt misyon. Ah, monchè. La m jis poze. Ou serye menn? Jiska prezan m pa kwè w. Ou pa kwè m? Jamè. Bon, mwen m ap di w m pa kwè m. Ah bon? Si w ka di w, ok. Bon, ou konn toujou ap di m menn, epi w toujou rete menm jan menn. Non, m remèt misyon. E vre? M pral wè si se vre. Bon, ap bay la Loudine. Ou poze? Pa wè w menm non. Ap fè sa ki bon. Bèl, bèl. Lè ou kache konsa, bèl vini ap fè. Wi, serye nèt wi. W ap mache. Yon lòt fwa cheri. Pa cho non. Kontan wè w wi. Ok. Ah, wè sa m ap di w la. E serye. Ou pa chanje, nou pa chanje. Si moun nan pase, l ap salye nou, fèt ke nou ka mande enfòmasyon de li. Se yon ti zanmi menn. Zanmi pa w? Zanmi. Zanmi? Pa zanmi jan yo panse a non. Zanmi nòmal. Bèl zanmi. Zanmi desine, zanmi kalite. Pa gen pwoblèm non men. E nenpòt lè menn, m ap fè zanmi avè l. Yo, gen twòp tan la menn, m pa ka rete non papa. Nou ta dwe lage yon fwa. Ba yo pa piti. Non, yo pa piti e vin mete ou menm tou m pa t ka jwenn avè w ki te fè bagay yo vin plis nan menm la. Ok, ou konnen akoz m toujou an liy la, se paske m pa t gen tan a fè travay mwen, men ou konnen, le dimanche, m oblije vin pran ti plezi la, m vin delase kò a, m vin fè ti mache. Fason cheri, lesansyèl se ke m jwenn ou la jodi a. Ok, sa k pase menm? E ou raple w sa nou te pale a? Enhen, m sonje. E de Jamayiken an? Vwala, san tarde cheri, ou sèlman gen kòm devwa la, m ap ba w nan ki blòk misye konn poze l, èske w konprann? Sa vle di m ap ba w orè misye, m ap dekòtike misye ba ou, epi w ap sèlman fè jwe pye zeme, ou pral fè yon fason pale a misye, kolabore avè l toudenkou paske ba yo pa, ba yo pa gen tan la. Èske sa vle di manje a toufe deja? Sa vle di se annik retire tapat sou li epi separe. Sa vle di w ap fè, w ap jwe pye zeme, kolabore ansanm avèk misye la pou jan mwen menm. Ou gentan konn ba yo. Fason w prale a misye a mwen menm, m ap yon kote pou m fè foto. Sa vle di, moun k ap gad foto. Vwala, moun k ap gad foto a dwe wè ke moun sa yo se madanm avèk mouche. Ok, m ap jere sa, ou konnen sa yon sijè ki ye. Nou ka jere sa cheri. Ou konn sa. Pou sela cheri, e m pa konnen. N ap pale, jan m sot di w lan, epi nan jou, m gade, demen si Dye ve. Ok. Èske w konprann? M ap di w men kote misye ap ye, epi ou menm ou ap fè tout sa w konnen, ou pral jwenn avèk misye epi pou w fè sa m te di w la epi tout bagay fini. Ebyen, pa gen pwoblèm non, m ap ba w randevou vè 3 zè, demen si Dye ve n ap planifye sa, ou konnen m ap sot travay epi n ap planifye sa. Dakò? Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm, epi mwen menm ou konnen m gen lòt bagay m al regle, m p ap ka Ebyen ale non frè m, konnen wi frè m. Ah, sa pandan se tan di a, kèk poto w pran la wi. Non, ou konnen m ap pran plezi a, m ap delase kò a, m konnen m fatige. Ebyen, sa gen cheri, mwen menm ou konnen m la, m ap chache yon ti grenn tou. Nenpòt sa m jwenn l ap pase wi. Ebyen ok, ba pa gen pwoblèm. Depi m konnen m pa jwenn poul, m ap pran pa l. Ebyen dakò cheri, n ap pale. Si w pa t angaje m, m t ap koupe w wi. Ah, ou konnen. Ok ba. Mezanmi, tèt chaje. M ap jere sa paske depi e kòb m ap fè l, e kòb m bezwen. Bonswa madam. Bonswa. Eskize m wi. Ou pa konn patnè yo rele Don Dad? Don Dad. Ou konn misye? Misye trè popilè nan zòn nan paske m bezwen misye. Si ou pa, si ou ka ban m enfòmasyon, ban m enfòmasyon. Si ou pa ban m enfòmasyon tou, pa ban m tou silvouplè. Non, mwen menm. Donk lavi w ka an danje tou. Lavi m an danje? Paske ou wè mwen menm Don Dad fò m anpil paske mwen menm nan moman la m pa nan jwèt. Ou konprann? Di misye trè byen pou mwen, li konn kiyès k ap mande pou li. Se ak kiyès k ap mande pou li. Si ke li menm, si ke li menm li pa, di misye si ke li vle wè m, chache wè m pou bay yo nan Men kòman w rele ou menm? Mwen menm m rele Jameson. Ok bon. Si toutfwa m jwenn yon moun ki ban m enfòmasyon de li, m ap fè w, m ap fè w. Paske m pa nan jwèt moman la, paske misye sa l fè m lan, paske sa pa nan jwèt, paske mwen yon fwa li m ap fè. Ou konprann? Si misye pa t konnen, di Jameson mande pou li senpleman. Anpi, l ap konn kiyès. Ok, yon fwa li, pa gen pwoblèm. Mezanmi, alò istwa Don Djad sa gen yon pil bagay dèyè. Oh, tout moun ap mache dèyè yon Don Djad, Don Djad, Don Djad. Bon, sa grav. M ap fè kòb mwen, m ap jere. Depi m jwenn kòb e li m ap pran. M pa konn afè Don Djad nan pwoblèm li. Bonswa Chilove. Oh, bonswa bra, sa k pase? Kijan w ye menm? Asa m la, m poze. Mezanmi m pa janm wè w, m ka fè yon ti chita? Chita non. Ok, pa gen pwoblèm. Sa k pase menm? Dat m pa wè w. Ah ou konnen, nou la n poze. Ok, sa bon? Byen wi. Abe pa gen pwoblèm. Ah, nou la nou nan aktivite yo, nou pa gen tan. Men sa l ye. Ban m ba w istwa pitit. Gon eleman m jwenn pandan m sou wout mwen, eleman kokobe w menm. Kè m te vrèman fè m mal pou li, men jistèman m te ba l algo epi m di l m ap pase kote l ankò. Ou konnen chak fwa m pase kote m te wè l la, m pa janm wè l ankò. Shit mesye oh Gade ti fanm sa voye la menn shit m pase la menn map pale avèl la menn Gade m gentan wè manzè avèk yon lòt nèg menn shit Banm gade byen si e li menm Paske jan map gade a la m pa kwè e li menm. Shit! Manzè wi menn. Ou kwè sa e pa maril li ye menn. Byen petèt gen dwa e maril menn. M pa bezwen kontinye ret la non m oblije se tounen pou m tounen paske m pa vle l wè m paske si l wè m li kapab yon pwoblèm pou mwen menm. M oblije retounen menn. M rele man, misye pa lèd gason non li gen cheve. Ah ok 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 ok. Se pa Jesly Jesly. Non wi konsa vrèman li rele vre paske m te mande l non. Ah misye sanble yon ti mafya li ye. Oh non mafya. Oh se jwenn mwen nòtre jou l brase m byen brase. Ah e pa vre. E pa vre. Aprann konnen yo di misye pa kokobe vrèman. Ah li pa kokobe? Non son jan l te bezwen fè pou l brase m. M pa kwè m pa kwè m pa kwè. Paske m panse m gen pou m jwenn li sou wout mwen ankò. E vre? M pa kwè. Monchè li brase w tou nan sans sa ke w ap pale? Non, li pa brase m non, jis m te ba l yon ti algo ki pa t anpil men m te vle ede l, ou konnen se yon jèn li ye, li domaje. E vre? Non, pito misye te rive sou mwen e m ta di w jan men jan ke l fè a m pa renmen l. Li kokobe, konprann? M te gen yon grenn 500 goud nan pòch mwen senpleman m ba li l, konprann? Se lè ke m fin ale m ap aprann konnen fè kaka, e m bon sou li, wi, ti egare non. Eben nan lavi sa a, moun pyeje deyò a, lari a pyeje. Wè la, si m ta jwenn misye, bon m p ap ba li ankò, paske m p ap pran nan kou de fwa, ou konprann? Mwen kòm mwen menm, m te wè li jis li m wè l te domaj sa te vrèman fè m mal. M kwè m pa konnen m gen pou m jwenn li sou wout mwen ankò. M pa konnen. Ebyen, nou p ap rete non, m p ap rete non cheri, paske ou konnen m gen aktivite m pral regle. Kòm jodi a toujou ni kè, bon, jere l, ou konprann? Men mwen misye p ap jwenn kòb pa m ankò. Ebyen dakò, Ebyen dakò. M pa kwè sa w di a menm. Pa gen pwoblèm. Ebyen dakò cheri. M pral ale la wi paske si m te wè eleman la sa t ap vrèman fè m plezi. M ta ba l yon algo bon m pa wè l.